Yon fwa ou gen kat bibliyotèk ou a, ou kapab kòmanse tcheke materyèl touswit. Lè ou gen tout materyèl ou ta renmen, ou ka pote yo nan biwo a toupre pòt devan bibliyotèk la. Yon bibliyotekè ap eskane kat ou a ak tout bagay yo epi answit ba ou yon papye ak tout dat delè w ekspire sou li. Ou pare pou jwi lekti ou. Si ou gen yon liv nan biwo oswa si ou pito fè bagay sa yo tèt ou, bibliyotèk la tou pwòp lè ou kesye. Pou itilize sa yo, ou pral premye eskane kòd ba ki sou do kat bibliyotèk ou a oswa tape nimewo kat la epi. Apre w ap tape pin 4 chif ou a. Apre ou fin fè sa, mete atik ou yo youn pa youn sou pad la devan ak anba ekran an. Lè sa a, pran resi w epi w ap pare pou ale.